Nan tan n ap viv la, nou pral bezwen konprann sa. Paske n ap viv nan yon tan kote kretyen pral bezwen kanpe pou fwa yo. N ap viv nan yon tan kote limoralite ap legalize. N ap viv nan yon tan kote tout bagay mal ap legalize. Donk, gon kote n pral rive, se pou kretyen an dakò pran prizon pou sa fwa. Gon kote n pral rive, se pou kretyen an dakò pou yo revoke l pou sa fwa. Paske jou fè yon lwa ki pa dakò a la lwa de Dye, m ap mete lwa w la sou kote e m pral swiv la lwa de Letènèl. Si w konprann sa m di a, di glwa. Leve men w anlè, di glwa. Yeah. E m gon bòn nouvèl pou ou. M ta renmen fè w konnen ke la lwa de Letènèl pa chanje. La jistis de Letènèl pa chanje. Gon seri de bagay lè w ap pale de yo, yo di w sa se bagay lontan. Sa se bagay manman w. Sa se bagay papa w. Sa se bagay lè ane 60. Sa se bagay ane 80. Kounye a n ap viv nan yon mond modèn. Men m pa konnen pou ou, men kèlkepa mwen li, Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Si l te rayi vòlò yè, li rayi l jodi a. Si l te rayi adiltè yè, li rayi l jodi a. Si l te rayi omoseksyalite yè, li rayi l jodi a. Èske w tande sa m ap di la la? Si l te rayi manfouben yè, li rayi l jodi a. Il est le même hier, aujourd'hui.